La genlè gen dlo, m wè dlo anba, anba, m gade si m wè dlo. Ey, tonton, m gade mwen janbe dlo a. Èske tonton m ap kapab? Ban m. Mezanmi papa Bondye m, mwen konnen m fin rive. Bon gad kounya m vin tonbe nan yon rivyè dlo papa Bondye m. Kòman m pral fè soti avèk nan rivyè dlo sa papa Bondye m. Oh Senyè papa. Ah men kòm sa pou m fè. M gentan ladann deja. E swa lavi ou lanmò. E swa lavi ou lanmò. M ap reziye mwen. Madanm nan te pale m. E nan tèt di m ki fè m vin tonbe nan bagay sa. Mezanmi, papa Bondye, m pral sou lanmè a sou wi Senyè. Mezanmi, vye pye bri pa bon. Senyè, se ou menm sèl ki konnen. M pa pase nan. Dlo a genlè fon. Men gade, mezanmi, dlo a genlè fon wi. M ap retire bagay nan pye m pase e ase pou m rive. M ap retire bagay nan pye m. M ap ret la m voye m voye l anwo. M ap ret la m voye. M ap. Se pral tè a wi. Lè w bezwen vin pran ti van, ou vin la, pran ti van. Gras a Dieu mwen anfòm, mwen bèl wi toujou. Ay wi. Ou pran l. Ann fon chita. Mache fò. Ebyen ou pat bezwen pou m moutre w tizàn nan, m moutre w. Pye m fè m mal kouzin. Pitit kijan moun yo ye Ayiti pale pou mwen. Sa w konnen? Kidnapin, kadejakè, si yo kidnape w pa gen kòb, y ap touye w. Tout bagay sa menm? Gen nan feyton moun pa ta ka chita la konsa. Lè w gade w ta konn wè zam nan tèt ou. Kisa? Mande w pakèt kòb depi w pa gen lè w gade y ap jwenn sou pil fatra. Ebyen Ayiti m te konnen a yon lòt Ayiti k gen kounye. Sa menm tou. Mwen m pa kwè m ap tounen kouzin. I ti mennaj ou pa pale m de li non. M pa gen mennaj. Ou toujou di m ou pa gen mennaj. W ap ban m pawòl la byen. M pa gen, si m te gen m t ap di w m pa gen. Ou pa gen mennaj? Ebyen. Marenn, m leve maten an m al dèyè bwa avè w, m bliye di manman m sa wi. Lè m vini piga manman m kale m non lè m vini. Li pa ka bat ou devan moun, m p ap kite l bat ou devan moun. Ah ok marenn, marenn fò w degaje w fè manje a vit wi. Kounya m pral fè l, kounya m. Lè papa m te la, lè papa m te la manman m te fè manje vit wi. Non kounya m pral fè l. Ok marenn, lè m fè l pou m ka rive. Wi. Talè marenn. Bwa sa yo marenn yo lou wi. Sa k ap fèt menm? Oh, yo, sa k gen la menm? Oh, sa k gen la, Zozo? Sa k gen la menm? Fòm nèt pa ou menm. Ah, sa k regle menm? Jodi an poze w la menm. Plat pou poze menm. Sa k gen menm? Kontwòl ou nan blòk la menm non menm. Sa w fè, sa w fè? Poze, poze menm. Di m non menm. Sa k regle menm? Ah, ou konnen menm nou poze menm. Ki lè jodi an poze w la menm? Poze plat menm, n ap chita non menm. Sa k regle menm? Di m non menm. Ah, ou konnen menm poze menm, n ap met tòg nan lari a menm. Ok menm, ok. timoun nan. Sa li pase men, e fanm nan menm. Ah, kote manmzèl la ye menm. Jis nan moman menm, depi m te fin pran nimewo manmzèl la, jis nan moman m fin, lè m rele l m fin pa jwenn li menm, kounya m fin pa konpòte li ankò menm. Ok, ok. Jis nan moman menm, ah, m tèlman ta renmen rankontre a manmzèl ankò menm. Bon, fò w fè ti, kòmsi fè ti mache, petèt ou ka rankontre ansanm avè l, e konsa tou, li gen dwa pase la tou, men ou pa janm konnen menm. Wi, kisa petèt menm, e jis nan moman mwen m p ap ba w manti menm, tout baz m bay, m bay bwèt nan peyi a menm, pou mwen si m te ka rankontre avèk manmzèl, m pase bò kay kouzin li a menm, m pa janm ka jwenn manmzèl non. Tèt chaje menm, tèt chaje menm. M pa konn si se telefòn nan ki genlè gen pwoblèm menm, m pa ka di w. Ok menn, ou konnen m t ap pale w de tonton m nan bagay sa yo menm. Ki gen pou l vini? Tèt chaje man. Konnen menn, konnen sistèm granmoun sa yo menn, yo vini la baz. Konnen Ayiti pa bon pou yo, oblije antre kò yo isi menm. Wi, enpòtan menn, ah sitou Ayiti a ankò menn, yon pakèt gen pwoblèm bagay kidnapin k ap bay pwoblèm nan peyi a menn. Pwoblèm wi la. Ah, anpil pwoblèm tonton. Wè baz, mwen pou mwen m p ap ba w manti, al Ayiti nan moman la m p ap ba w manti, se pa yon bagay ki osi fasil non. Ayiti a menn ou twò fre yon pwoblèm menn. Ou sal se yon lòt pwoblèm menn. Mwen, pa gen lechwa non papa menn. Men respè brother menn. Kenbe konsa menn. Wi men nou pa gen konsa l ye menn. Mezanmi, dat m pati la. Alò, kòmè m nan konsa l gentan leve. Men, se bagay yo chè kounye a. Alò, ti bagay m fèk achte, gentan koute m tout kòb sa. Kòmè? Kot kòmè m ye la? Li gentan leve? Kòmè? Kòmè? Oh, m konnen w gentan leve wi depi nan dat sa. Vini non, ti bagay m sot achte la, si w wè tout kòb li koute m kòmè. Enhen, ou konnen, m leve, ou e kouche m ay kouche ankò, paske m pa byen. An wi, m wè w gentan, wi, m wè w gentan fè travay nan kay la kòmè, men ou pa vin la pou fè travay non, ti bagay m sot achte kòmè, si w wè tout ti bagay yo. Non, m pa ka la pou m pa ede w. Men tout bagay chè wi kòmè. Ou deja konnen bagay yo tèt anba wi. Bon, e, bon kòmè, apa nou pa pran nouvèl, e, woulo menm? M pa konnen, li pa rele m ni anyen, m ap tann li. M ap tann li, men Bondye konn tout bagay, n ap priye pou li, pou Bondye fè li gran. Wi, Bondye konn tout bagay. Men, se ta sou ti bagay, byen ti bagay yo byen chè kòmè nan. Men manje nou pral fè la? Wi, nou pral fè manje, nou pral fè manje, men fò ou konnen fò n al dèyè ti bra. Fò nou pral dèyè ti bra. Kote fiyèl mwen menm? Eh, kot Ti Sonn fè la menm? Li kay Dèbra, m te di l nou pral ansanm, men li pale kite. Mezanmi, kote Ti Sonn fè la, Bondye papa? Mezanmi, woulo ale, men kounye a kot Ti Sonn pran la, Bondye papa, gade yon pwoblèm. Ann al avè m non kòmè pou n al chache Ti Sonn. Wi, kòmè, m gade yon pwoblèm. Mache nan lari a, kòmè. Li ka dèyè a. Ti Sonn! Men ou sòti pou touye granmoun nan tou. Pitit, ou konnen la, men pakè a, ou wè jan l fre. Ay, m di plas la byen bèl la. Ah, men m a di w pakè, ou te nan kou espanyòl, ou konnen pawòl. Wi, m konn algo, m konn, m konn. Yo men, di m non, apa e sa menm, kòman vi a ye bò isi a pou ou la? Ah, ou konnen men, n ap met may kanmenm, men li pa tèlman nòmal non. Ok, men di m non travay men. Ah, ou konnen nèg met may kanmenm, wi men. Ki jan de may ba? W ap di m met may, m pa konn ki may. Nou fè yon ti travay dèfwa, men nou jis konnen bagay yo pa tèlman fin nòmal. Ki jan de travay konsa? Non, ou konnen jis nan kondisyon mwen m travay. Ah, ok. M travay tou. Ben, sa bon, apa, men, sa bon. Wi. Men, sa bon, men, pa gen de chwa non, men, konnen men, depi w kite peyi w men, se pou lavi men, ou kite peyi w men, tout sa w jwenn oblije brase l men. Bay sa ki se fi a non. Bonswa. Ap fè konsa. Bonswa. E so, e pa palan de sa menm, depi lè a menm, m pa janm gen pou dòmi, m pa janm anfòm. Sa w fè menm? Ou anfòm? Mwen trè byen, gras a Dye, ou menm, kijan w ye? Ah, ou konnen m poze, m poze, ap viv. Jis nan moman mwen, m rele w sou nimewo kouzin ou an, jis nan moman m pa tande w, m pa konn sa w fè, m te rive a byen. Wi, m te rive trè byen. Lè w fin ban m minit la, m te rive trè byen. E ou menm, m pa janm tande. Ou konnen, m poze. An palan de sa, misye zanmi m li ye, so, jis nan moman m di m pral poze w ti kesyon. Ah, ok. Ok, se sa. Non pa m se Césaire. Césaire. Kouzin mwen. Oh, sa byen. Yon bèl kouzin. Mwen m se Mikaël. Ok. Ok. E apre sa, tout bagay anfòm pou nou? Wi, nou anfòm. Ok, so, se zanmi m li ye. Sa fè lontan m te toujou ap pale de tout sa. Nou te fè yon ti poze nou, nou te fè yon ti chita la tou piti. So, epi e konsa n ap pase la, epi kite zanmi nou, epi li enpòtan ke nou konnen tout sa. Ok, se yon plezi kanmenm pou mwen. Ok, mèsi anpil. Kòm m gen nimewo an, m pa konn si sa p ap deranje pou n ka toujou kontinye pale sou menm nimewo an, m pa konn si telefòn nan gen pwoblèm li te genyen, m pa ka di w jis nan moman an. M pa konn si sa p ap deranje w, Michael, si m pa toujou pale. Non, li p ap deranje m, cheri. Ou ka rele. Men pa rele twò ta, ou konnen m gen mari. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se sa moman. Kòm m gen nimewo a deja, n ap pale kanmenm, m p ap tèlman rete non, m bay mwen, n ap pale, m p ap deranje w. Anben oke, m te kontan wè w. Oke. Pou yon lòt fwa. Nou fè menm jan a Ti Lesko non, gade l pati, l mete nou nan pwoblèm, n ap chache l, nou pa wè l. Nou pa konn se dèyè bòfrè m lan ale ki kote l ye. Yon ti vakabon m pa ta renmen pou fè menm jan avè l. Lè sè m rele bòfrè m pou l mete l nan tèt cho lòt bò a, si l jwenn travay pou l pa ka travay. Gade kòman ti kakawo sa yo bèl. Ou ta pran ti grenn mwen nou ta prepare, nou ta fè yon ti chokola, nou ta. Mwen menm matant, san vou kache, mwen menm, m p ap fè menm jan avèk Ti Lesko mwen menm. Ti Lesko vakabon l ye, Ti Lesko vakabon l ye. Mwen menm pou m leve pye m pou m pati, lè pou m, lè m, lè fè sa, si w fè sa, lè papa m ta prale a. M ap rele papa w, l ap vini, li p ap ka travay, ou bezwen pou l voye w lekòl, pou l achte manje ba ou, si l pa travay, li p ap ka fè anyen pou ou. Gade kòman Ti Lesko ale, pa gen moun ki konn kote l ale, si l mouri, si l viv, si e dèyè bòfrè m l ale, si e pèdi l pèdi. Bon, mwen m pa ka al chache l ni goun kote, m pa konn kote l ale. Non, mwen menm m p ap fè menm jan avè l. Kòm antoulèka, ou di m konsa pou m wè si m a pran bagay. M pa konn moute pyebwa non, matant. Moute l, moute l pou n ka fè yon ti chokola. N ap prepare l. Bay sa yo gou wi lè ou fè chokola. N ap prepare l pou n fè yon ti chokola. Ti Lesko yon vakabon fini l ye. Mwen, si l tounen la, m p ap kite w mache avè l pou l pa pèdi w tanm ye. Non, mwen menm, dja m pa zanmi Ti Lesko ankò. Mwen, m apre de jodi a, m pa janm zanmi Ti Lesko ankò. Depi si m wè Ti Lesko ka pati pou l bliye m, pou l kite m, janm bon zanmi Ti Lesko. Janm bon zanmi Ti Lesko. E ke lè l te a papa l, li pa gen tan, papa a pa gen tan pou li, papa a lage l, li soti lè l vle, l antre lè l vle, sa e pa timoun pou fè zanmi avè l, l ap pèdi w ban mwen, l ap pèdi w bay sè m. Hein? Bòfrè m pa ni la menm, si l tounen la, l pran w l ale ansanm avè w, gade tout lè l genyen li pa janm parèt. Ya w ap pèdi. Mwen menm, m pa zanmi Ti Lesko mwen menm. Bat pou pa tonbe wi, pou pa tonbe non. Ti Lesko vakabon, non, m p ap tonbe non. Papa m. Men wè sa, sa byen mi, li jòn, gade kòman l jòn, sa ap bay yon bon chokola, li jòn anpil. Sa mare, mare. Sa lòt bò a jòn anpil, gade pou wè, gade. Li jòn, nou pral prepare l nou bon ti chokola la. Ah, chokola bon wi, matant. Ah wi, li bon, ou konnen, Ti Lesko pati, li p ap jwenn. Ou ka wè e nan fatra l ap manje, nan al fè kokorat nan siye machin wi. Non, e konsa l ye. Sa bon, mare. Wi, sa bon, ou mèt tire l wi, m ap kenbe l pou ou. Sa bon, matant. L ap fè yon bon chokola, gade li byen bèl, gade. Mwen chak m ap pale matant m ap di marenn, e tèlman m renmen marenn mwen wi. Ou konnen marenn ou senple pot ti sirèt pou ou, ou konnen. Timoun e visye, depi sa k pot sirèt pou li. Oh m visye matant. Non e pa ou m di sa non, ou konnen timoun depi yon moun pot bagay pou li e li l renmen. Matant ou di wè m visye. M pa di w visye, m pa di w visye. Tonba sa gade, sa mi, sa mi wi, l ap fè yon bon ti chokola. Talè m pa pran ankò, talè m pa pran ankò. Non ou pa bezwen fache monchè, ou konnen marenn ou pot ti bagay pou mwen m pa pot anyen sa fè w ap nonmen non marenn ou. Enben kòb pou ta peye m pou m moute pye bwa a wi matant paske ou pa janm pot anyen pou mwen, ou pa janm pot anyen pou mwen. Ou wè pantalon sa matant marenn mwen k pote l pou mwen. Ah li bèl vre wi, m ap ba w 5 goud ou mèt kenbe. Kot sa w di a matant? Men li sa menm, li bèl. Sa anlè a? Wi, n ap fè yon ti chokola, m ap ba w 5 goud. Wi matant, papa m pa vle m moute bwa non matant. Papa w pa la kounya li p ap wè. Ah! M kasi tonbe matant. Piga w tonbe, piga w tonbe. Sa, kot sa w ye a matant? Li menm ou mèt keyi l, keyi l wi. Li poko fin bon non matant. Li poko fin, enben desann ou wè bwa m bwa kase pou pa tonbe, ou mèt desann nan fè l avèk sa. E wouj li wouj wi, li ble oubyen m pa konn koulè byen non matant. Li poko fin mi, li kòmanse mi, ou mèt desann wi. Ok matant. Ay matant! Ay matant! Ou lage kò w atè, ti bwa sa w ap desann ou lage kò w atè. Oh matant, m frape wi matant. Frape dja ann ale, nou pral fè yon ti chokola, m ap ba w 5 goud la. Wi matant. Wi. Ann fè bò isi pito matant. Ann fè bò isi pito matant. Bondye papa, woulo ale men kounya men ti son menm disparèt Bondye. Ale, li dèyè. Mezanmi piga l ale menm jan, piga l ale menm jan, menm jan ti Lesko ale a non. Manman. A matant mwen, a matant mwen m te pati wi manman m t al dèyè bagay sa yo pou l fè chokola. W ap tiye m, ou konnen papa w fin ale, ou menm menm w ap pati, ou Non, manman m pa vakabon non manman. M pa fè menm jan avèk Ti Lesko. Ti Lesko ap vakabon li ye. M pa zanmi Ti Lesko ankò mwen menm. M pa zanmi Ti Lesko. Wi manman, chapo a gwo, chapo a gwo wi. Li pa twò wo non. M tonbe wi manman, manman m tonbe. M frape. Manman, manman, matant mwen di m visye, matant mwen di m visye, yon ti chokola, pa ti chokola, kòman bagay sa rele ankò? Wi, l voye m al dèyè ti kakao a, kounya la apre l joure m visye m dèyè l wi. Non, ou konnen e jwe n ap jwe, n ap pale, m di Ti Lesko nan lari a, ou pa konn kisa l ap fè. E sa. sa k fè m di sa wi. Ou gentan fè m kè m manke rete, m panse pati ou pati nan Lesko. Kòmè fò mennen nan ale, fò mennen nan ale. Li pa frape fò monchè. E marenn mwen ki te fè m kado ti rad sa avèk pye, avèk soulye sa ou pa ban mwen. Ou gen anpil kakao la wi kòmè. Ah wi ou konnen ti kakao la m pral prepare yon ti chokola pou nou. Ebyen manman ann ale non pou matant mwen ka fè chokola sa pou m bwè. Epi tou lòt sòt ou gen pou di manman ou konnen ou lè w ale ou. Wi fi fò di nou. Ou t ap dòmi manman e sa k fè m te leve bonè m. M al prepare m bay lè m vini m pa jwenn nou m pa jwenn nou mwen m ap chache nou. Pitit, ti nèg la sou moun wi. Li tande m ap pale avè l m di l m gen mari. Lè l ap di m l ale, l kenbe men m. M rale men m nan men l wi. Frekan, frekan konsa tou. Fò w veye kò w kòm ou fèk vini, yo gentan konn. Ti nèg la e sou koze l ye, ou pa janm gen tan pou pale avè w, l ap pran pòz janti. Mwen menm, m konn may tout. An bwè, e fò w konnen. Dlo a frèt. Anvan soulye m al anvan. Ki galmou? Dat. Mete pay mwen nan. Bondye, m pa konn kisa m pral fè nan dlo sa Senyè. Dlo a genlè pi fon. Dlo a genlè pi fon pi devan papa. Fò m met kepi m, m pral janbe jan m wè dlo a fon an la, m piga m koule non. La genlè fon, m pa fè la non. Ah! La genlè fon. Mèsi Senyè. Tonton! Tonton! Papa Ti Lesko! Ti Lesko! Ti Lesko! Dèyè li.